Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo. Videyo sa jodi a cheri m yo mwen pote pou nou. Pote videyo sa pou nou jodi a guys. M vin reponn yon kesyon yon abòne te mande m. Ok. Li te di m sa fè cheve m bèl konsa guys. Mwen te di l ke pwodwi Chantal DRS. Paske m vann pwodwi pa m. M fè pwòp pwodwi pa mwen. Guys, m ta fè blag avè l konsa. Li di m konsa ke, oh, kòman pwodwi Chantal DRS, se pa Bondye ki bay cheve? M di wi. Bon. Bagay konsa. Pandan m ap lave cheve m la, sa monte nan lespri mwen pou m fè ti videyo sa. M t ap gade cheve m, m t ap lave cheve m, m di waw. Li di m èske se pa Bondye ki bay cheve? Wi, Bondye ki bay cheve. Men fòk ou pran swen cheve a tou. Ok. Yeah guys, nou manke fè m pa salye nou. Avan n ale pi lwen nan videyo sa cheri m nan pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou like, ki toujou pataje e ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Yon gran mèsi. Ou menm k ap gade nou la pou la premyè fwa ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, kisa w ap tann pou w fè pati fanmi an? Nou envite w fè sa kounya. Peze ti bouton wouj la epi peze ti klòch notifikasyon a chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye li ba ou. Ya cheri m yo. Of course se Bondye ki bay cheve. Men Bondye mete anpil bagay la disponib pou nou pran swen po nou, pou nou pran swen cheve nou. E pa vre? Ya. Entonse, si se konsa, moun pa t ap janm di y ap bezwen lave cheve yo, n ap bezwen benyen, n ap bezwen pase krèm sou nou. Fòk ou pran swen tout sa Bondye ba ou. Tout sa Bondye ba ou pou manje, li byen pran swen yo, byen kachte yo. Ou menm osi ou sipoze pran swen, si li deja mete bagay sa yo, li kreye bagay sa yo la pou pran swen yo, ou menm osi ou sipoze pran swen yo osi, ok? Yeah guys, mwen devan cheve yo la mwen bagay. Ok, jan ke m sot di nou an, mwen apèn fin lave cheve m la guys. Nou ka jiska prezan mwen nan douch lan, ok? Jiska prezan guys mwen nan douch lan la, mwen poko deplase. Entonse guys, m te vle jis fè ti eklèsi sa pou abòne sa. Ok cheri, fòk ou pran swen cheve a, fòk ou pran swen po w osi, ok? Paske si w pa pran swen yo, y ap debalaca. M konn wè oparavan mwen pa t genyen cheve sa, ok? Mwen pa t genyen li. Entonse, èske se pa Bondye te ban mwen? Poukisa kounye a yo vini pi long, yo vini pi long, yo vini pi bèl. Ok guys, m apèn, jan ke nou wè yo la, mwen konsa mwen lave yo de bò. M pa lave cheve m tout ansanm, konsa, mwen defwa mwen lave yo 3, mwen lave yo 4. Sa te 4, m vin fè yo fè 2 pou m ka trese li. Ok guys, yeah, yo pa t konsa, yo vrèman vini, yo te, ok, pero yo vin yon ti jan kounye a, yo vin yon ti jan, e m vle yo pi long guys, m vle yo vin pi long. Ok cheri m yo, fòk ou pran swen cheve ou cheri m yo, fòk ou pran swen yo, si ou pa pran swen po ou, pa pran swen cheve ou, m garanti w ou p ap gen yon bèl cheve, ou p ap gen yon bèl po, si ou pè depanse, ou pè, wi. Ya, se Bondye k ap ba ou. Mwen, tout sa ke m ap aplike nan cheve m, se kèlkeswa sa m ap fè. Ok, m ap fè yon ti lwil la, aprè m priye sou li, tout sa. Tout sa m achte pou cheve m, depi se achte m achte l, m priye sou li pou Bondye rann li efikas. Paske fòk mwen jwenn rezilta ke mwen bezwen an, ok? Si sa pa mache, se pa fòt mwen, se ke li pa ale ansanm avèk cheve w. Pa achte yon bagay la pou w mete nan cheve w, epi l pa ale ak cheve w. Menm jan ou kab aplike yon krèm sou w la, ou alèji avè l, li pa fè w byen, ok? Ya pa di pwodui a pa bon, pa di li bagay, li gen dwa pa ale ansanm avèk tip cheve w. Ok? Ya guys, se jan ke mwen sot di nou an la guys, mentnan kounya mwen pral benyen. Mwen pral benyen apre sa. Ok guys, se tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere ke ou konprann. Mwen reponn ou. Si w vle gen yon bèl cheve, yon long cheve, pa damou paske mwen renmen, ou menm, menm. Mwen renmen fi ki gen long cheve. M tou di son gason. Ya, ou kapab pran swen cheve madanm ou. Ou kapab gen yon bèl cheve, yon long cheve. Ya Ya guys nou rive a la fen videyo a cheri m yo pa bliye pataje ti videyo sa bay li videyo sa yon like pou nou kite yon kòmantè pou nou pataje avèk yon de twa fanmi yon de twa zanmi n ap wè nan yon lòt videyo cheri m yo mwen renmen nou anpil guys bye bye. Ok guys, sa se trese, nou fin trese cheve yo, men kòman yo devni cheri m yo, ok? Jan ke nou ap gade nou la, yo parèt byen bèl, nou pa trese cheve ki devan tèt nou, nou pa janm fè sa pou yo pa rache, ok guys?